Li l pwononse menm jan, l pa ekri menm jan, poutan e pa menm nan. Yo, yo! Sa k ap fèt tout fanatik men sa ki atis yo? E, e, nenpòt jan l ye, se Weekends li ye. E nou konn sa l ye deja, se men sa ki atis li ye tonton. M te oblije pote bèl vibe sa pou m remèsye tout fanatik k ap sipòte men sa ki atis, ki konprann e ki apresye travay la. Konbyen fanatik ki toujou ap poze tèt yo kesyon pou ki rezon nou pa janm wè Fantom ap sipòte Izolan, ni Izolan ap sipòte Fantom? Èske nèg yo gen yon pwoblèm antre yo? Ebyen m vle retire tout moun sou dout. Answit, m pote dènye reyaksyon Carel pèd la sou dosye live li menm avèk Fantom nan. Nou pral etone jan Carel te reponn, jan ke Fantom te mande l pou l fè l tou wi l la. Men, sa pa vle di li pa di de pawòl ki enpòtan tou. Epi, nou genyen Baky ki resi pale sou dosye Wendyy ak Chichi a. E li te tou pwofite kanpe dèyè Steeve J Bryan ak Magic Touch pou l apiye le fè ke nèg yo di se pa t sou Wendyy yo t ap choute avèk konsèp videyo sa misye gen la. Yon sèl fason pou ankouraje chanèl la, se rete gade tout videyo nou yo. E si w vizite nou pou premye fwa, pa bliye abone w pou pa rate okenn videyo n ap gen pou n poste. Jan nou tout ka konstate l, Fantom domine prèske tout semèn yo la nèt, apre li te fin anonse live li ki date pou samdi 9 me a 9 è PM. E rasire nou ke nou poko fin tande bagay, gen bagay dèyè k ap vini toujou. Pou semèn nan la, Fantom te pataje anpil bagay avèk fanatik yo ke petèt yo pa t menm okouran. E sa ki te rann yo espesyal, se paske pawòl yo te repete tou wi l. Menm jan ke atis la gen albòm ni ki fini deja e ki rele tou wi l. E sou menm vibe sa, gen anpil fanatik ki te bezwen konnen pwoblèm Fantom avèk Izolan, ki fè nèg yo detache konsa, chak ap regle afè pa yo nan yon bò. E sitou nou konnen apre mouvman politik lage pye w la, chak atis yo te nan yon pozisyon diferan. Frè m, w ap mande m sa m ye M ap tande w. a Izolan. M pa gen anyen a Izolan, fò m pale tout bagay sa yo la. Wi, pale, pale. M pa gen anyen a Izolan. Se menm pwoblèm, se menm pwoblèm, se menm pwoblèm la. Ou wè Izolan, e nèg m pi renmen nan bagay la jiska prezan. Malgre ou wè kòmsi nou pa kole, nou pa dyaloge non. Men konbyen fwa Fantom ap fè yon bagay ou yon nèg barikade e kore l ladan l? Reponn sa. Men si m nan yon ekip, ekip la pa kore m. Pandan ekip la, si l ap fè yon batay, m prè pou m mouri ladan l. M pran kouran ladan l, m pran bal pou li, m pran tout bagay nèt pou li. Kiyès ki kore m nan sa m ap fè? Èske kòmsi m pral ba w love tou? M pa ka ba w love. Fèt mwen jodi a, ou pa di m bòn fèt. Demen fèt ou, m p ap di w bòn fèt tou. Se prensip. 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 Gon moun ki di, gon moun ki di Izolan anonse Fantom nan avan yè. Bon, si l fè l tan mye, sa e frè m, respè pou li jiska tè. Ok, ok. Ou pa konprann, men m pa gon pwoblèm pèsonèl avè l. Mòd de vi Izolan, sa pou moun konprann pa mòd de vi m. Izolan pa bwè kleren, li pa fimen, li pa renmen baz, li pa renmen chita pou l bay blag a moun. Mwen menm, m renmen baz, paske se nan baz m jwenn enspirasyon m. M bwè kleren. Lè m kwaze a Izolan, akolad, respè. Men pa gen anyen pou, bon, m gen yon bagay Izolan epi m nan barikad toujou, m t ap vire bounda m. M pa t ap rete. E Izolan t ap fè menm jan an tou. Nenpòt nèg barikad t ap fè menm jan, paske nou pa ipokrit menn. Antre nou, yeah. Yeah, nou pa, non, nou pa ipokrit a moun deyò tou. Pa konprann e Fantom ki konsa non. Fantom ka pi ajite, li pran devan l tou di w sa l ap di w la. Ou pa wè Brital reyaji avan yè? On nèg ki pa janm pale, fò nou wè sa. Fantom ka pi ajite, l pale pi rapid. Men tout nèg yo menm jan a Fantom wi, se pa gon nèg barikad ki diferan non. M di nou sa, Fantom ka ajite, l ap di w, l ap di w dis, l ap di w dat, e l prè pou l goumen pou l fè tout bagay. Gen nèg ki modere yo. Men tout nèg barikad gen menm tanperaman. Kite m nan goumen la pou wè si Izolan pa premye nèg k ap voye wòch, k ap voye bal nan mouda moun. Ni Brital, tout nèg barikad ap voye. E sa pou nèg yo konprann nan wi. Avan menm nou rantre nan deklarasyon pike ke Carel fè a, n ap pataje avè w videyo ki sòti, sa k gen pou sòti, e answit live atis ki previ pou byento. Nou gen Kreyòl la ki apèn sòti yon bèl videyo ki gen kèlke mwa depi l ap choute, ki titre Se Domaj. Ou menm ki gade videyo sa deja e ki renmen l, drop yon boul dife pou kreyòl la anba nan kòmantè a kounya. Answit nou genyen Danola, m konnen fanatik li yo te enpasyan de yon lòt mizik atis la. L ap soti yon ekstrè jodi a k ap titre Blackbird a 8 è PM. Kòmanse al swiv Danola sou YouTube kounya. Answit nou genyen Master Brain ki gen live li Master Ben k ap difize sou diferan platfòm a 8 è PM jodi 8 me a. E Darline Desca ap live dimanch 10 me anviwon 6 è a 8 è PM. E m konnen fanatik yo pral kontan enjoy mizik M pa kyè la live pou premye fwa. E nou konnen deja ki enèji ke Darline Desca mete deyò lè l ap pèfòme. Answit OPX ki previ pou le 15 me, Anpil preparasyon k ap fèt nan moman. Ap gen mizik Rock Fam Lami a k ap jwe, e answit Topirex pral fè anpil fanatik dekouvri yon lòt fas nan talan l. Depi w se fanatik, toujou prè pou w sipòte atis pa w la. Kòmante kounya pou w di ki live atis w ap tann. San nou pa bliye Djakout, Fantom avèk Belo k ap live samdi 9 me. Sa a se ap pi gwo evènman an. Apre tout diskisyon, malantandi, repons pike ki fèt ant Carel avèk Fantom ki deklannche avèk yon senp tweet. Nou konnen ke Fantom pa t met dlo nan bouch li pou l te trete Carel de desis kole. Fò l gen kran pou l di ke li pa renmen rap, li p ap sipòte rap, pa vin fè sanblan. Ebyen Carel te gen yon ti moman ki pote l ale e li te tou degaje sa ki te anndan l. San nou pa bliye ke li pataje anpil bèl pawòl avèk dè ideyoloji ki vrèman enpòtan pou rap kreyòl tou. E n ap vini avèk yo nan kèlke zè apre videyo sa. Men ann tande kòman l te reponn. Mwen menm kite m di w, m ap bay Belo a 8 è, Belo ap fini a 10 è. Djakout la ap kòmanse a 9 è. Ok. Kot pwoblèm nan? Non, paske jan m di w la, expected, e sa l te expect, se te. Donk Fantom nan sa 10 è, li a ki lè l ap pase li menm? E Fantom ap kòmanse a 9 è, men m panse l ka kòmsi pèfòmans yo ka kòmanse a 9 è edmi, 10 è. Men se a 9 è ofisyèlman e tout bagay ap kòmanse. Enben ok. Enben jan m ap di w lan, mwen m pale ak Abdias, Abdias poko janm mande m on jou èske l ka stream sou platfòm mwen. Fantom pa pale avè m ditou. Pa gen pèsonn moun ki pale avè m. Yeah, donk. Epi kite m di tout moun, kite m di tout moun. M pa wè tout sa yo ap di la yo, m pa care ke Carel tounen ènmi piblik rap kreyòl. Ki mele bounda m? De tout fason, se pa kòmsi mwen te nan rap kreyòl la, sa pral jennen m. Se pa kòmsi m pral bezwen yon atis rap kreyòl pou m fè anyen. Se pa tankou tou yon atis rap kreyòl ap bezwen m pou m fè yon bagay. Donk, de tout fason, se mwens 1 plis 1 egal 0 li ye. Donk, tout moun k ap pèdi enèji yo la, y ap pèdi l pou anyen paske li pa vle di anyen de tout fason. An konklizyon, istwa a senp ke sa. Carel fè konnen ke li pa t janm wè l yon pwoblèm pou l difize plizyè bagay alafwa, paske li abitye fè l. E kounya li degaje bon fistrasyon l lan jan ke Fantom te mande l la. Kesyon n ap poze kounya, èske tout fanatik ki te konsène nan istwa sa satisfè kounya? E avèk ki opinyon ou te kapab konkli dosye sa? Ou menm ki t ap swiv tout bagay, pa ezite kite opinyon w anba nan kòmantè yo kounya. Apre istwa Wendyy avèk Chichi a ki te fè aparisyon sou tout rezo sosyo yo e tout moun te vin konsène, nou ka admèt ke Baky te vin reprezante yon pèsonaj ki enplike nan istwa a tou, pa rapò avèk amitye ke li te genyen avèk Wendyy. Ebyen bagay yo se yon anchenman ke li ye, kòmanse sou relasyon li menm avèk Magic Touch, pase pran Wendyy rive sou Trouble Boy. Te gen yon chèn ki konekte chak atis yo ansanm. Se youn nan rezon ki fè Baky kanpe dèyè Magic Touch, li pa aksepte okenn nèg akize Magic Touch ke li te fè mizik sa misye gen la paske li te deja okouran de istwa Wendyy ak Chichi a. Ebyen anpil bagay ke nou pat konnen pral devwale la. Moun ap mande ke kijan e kisa w panse e lè Fame fè mizik, mizik Fame nan, èske se pa li pa yon pati nan istwa a misye ap fè de ap apèn vwale, e menm jan a Trouble tou, 3 M nan, èske se pa e toujou menm mesaj lan ke tou lè 2 mesye ap voye, men se toujou de manyè apèn vwale. Monchè, m pap baw manti, mizik Magic la, map tande l. Map tande mizik Magic la depi avril, m ka di avril, me 2019. Tankou ide a, ide jeneral la, tankou bagay, on ali fou, ou, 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 pase tout, misye gon pakèt mizik ki la deja, men li pa soti yo, but ide mizik sa te deja la deja. Se pa yon mizik ke misye fè konnya pa rapò a tèl, e ansanm a istwa kap pase a, but ap toujou gen ti Oubyen tou, li te konn istwa a depi anvan. Depi an avril, li te konn istwa. Anben, a vle di misye son deven, misye son raven, li pa deven, li pa deven. Li te konn istwa a, li te konn istwa a, paske sa m pral di w. Bon, istwa potko pase an avril m di w m tande bagay la, ou di li te konn istwa. Ebyen ok, li antisipe, paske li wè sa pral. On deven. Alò Magic deven, ou men wont. Bon, m pa, bon, Magic, Magic, Magic kèk bagay pou mwen. Nostradamus. Misye Nostradamus li ye. Genlè sa. But misye gen mizik sa lontan. But misye, men, e Steve J te fèk vin sou li. Men misye potko vle, li potko vle fè l, men depi an avril m konn mizik sa la. Ou konprann? E m di ke èske se yon pwen ke l tire, etc. Men menm, m pa wè l konsa koz baz. M pa ka pale pou Magic. Kòm Magic la, on lè nenpòt lè ou ka fè, rele l. E lè sa misye ap ka ba w eksplikasyon poukisa l soti l, sa k fè l bagay, etc. Paske baz, lè on nèg, m konnen mizik sa l shoot depi nenpòt mwa. Ou fin peye nenpòt 5, 6 mil dola pou on videyo. Ou fin fè tout bagay ou pou videyo, etc. Baz, l ap difisil pou menm pou cancel li just pou opinyon piblik, koz ou menm e ou k konn ki efò ou mete pou pwodui l, e ou k konn ki efò ou mete pou ou envesti dèyè l. Ou konprann? Donk menm si se bagay la pase, pa egzanp, si m fè yon mizik, m di kèt, m ka di konsa ke rap, manman rap kreyòl mouri. Konsa wi, yon egzanp m ba w, m ta di manman rap kreyòl mouri, epi nan demen, kèt, m pa vle pa pale de manman. Oubyen manman rap kreyòl malad, epi nan demen, yon gwo MC, manman l malad, e kòmsi, malgre m te fè trak la, m te gentan gen trak mwen, m gentan fini l, m gentan fè videyo l pou m soti. Just paske nan moman, manman rap kreyòl, manman nèg a malad la, pou m pa soti l. Men se konsa ke m wè l. But sa se Magic k ap ka ba w plis eksplikasyon sou sa, men m pa kwè ke Magic te fè l pou misye. Koz Magic son nèg, ou wè jan m te timid, jan w te konnen m nan, misye pi timid lontan ke mwen, misye pa renmen antre nan bagay sa yo. Bon, dayè mwen k prezante Magic Wendy, se mwen k pran Magic m mete l nan tout sa w wè Magic nan tout zon w wè l ye la, paske se Okay misye soti avè m, donk m pa renmen lè nèg ap vin fouye nèg la nan anyen, nèg la pa konn anyen. So, sa Trouble Boy te fè pou ou a ou fè l pou Magic? Trouble la e frè m, Trouble wi, m pa renmen. Sa vle di Trouble Boy fin gate w al gate Magic? M pa gate Magic papa, Magic gon bon timoun nèg a ye monchè. Magic bon papa, misye yon bon nèg wi menn. Misye yon bon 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 nèg baz. Misye nèg ki lap pale avè w li pap menm ka gade w nan je. Santi, je peux pas te regarder. Baz misye timid wi, misye pa menm ka gade w nan je non, kòm yon egare. Men, talan misye depase. Ki relasyon a Wendy nan moman? Baz, men, relasyon m ansanm a Wendy li toujou ret menm nan menn. Se yon relasyon mizikal li ye. Si Wendy bezwen m, Wendy konnen ke m la. Kòm Wendy pa di l pap fè mizik ankò, m espere ke sa, Li di l pap monte sou stage ankò, li pa di l pap fè mizik ankò. Ok, ok, li pap monte sou stage ankò, men relasyon m a Wendy, se te toujou sa l te ye, se te toujou baz, ou bezwen m la. Wendy konnen de l bezwen m la baz. Wendy fè l deja, Wendy de kote l bezwen m la fè tèl bagay, tèl bagay, m toujou la, e de m bezwen Wendy pou nenpòt track, nèg la bay, etc. M toujou la pou li, se relasyon sa ke l te ye, e m panse ke se sa ke l ye toujou. E moun pran l jan yo vle, yo fè sa yo vle, moun, nou entèprete l jan n vle, men relasyon m ansanm Wendy se sa ke l ye, se sa ke l te toujou ye. Donk pou mwen anyen pa chanje, e m espere pou misye anyen pa chanje tou. Ou konprann? But m pa konnen vrèman kisa ke l genyen nan moman an, but men paske m pa pale avè l vrèman, pa gen mwayen pou m pale avè l paske nèg la dèfwa nèg la mande espas li mande bagay, but m espere ke tout bagay an fòm pou li, but relasyon m a misye toujou ret menm jan. Relasyon mizikal, ou konprann, n ap fè rap nou epi de l bezwen m la, m bezwen l la, antanke de atis, de jèn ki k ap sakaje rap kreyòl. On ansyen jèn ou ye, jodi a e fèt ou. Se on ansyen jèn ou ye. Jèn toujou papa. Toutan m pa gen 40 an menm jan avè w, m p ap kite jèn. Okenn rapò. Men kisa w konn de istwa a menm? Baz, tout sa m konn de li se sa ou menm ou ka di m. Tankou kisa? Tankou nan entèvyou moun fè ou menm sa bagay sa ou menm ou ka di m se sa ke m konnen paske m menm jan avè w m pèdi nan mitan bagay la. M pa konnen l vre baz, m pap ba w manti m se yon nèg baz m renmen eklèsi moun. Ou wè lè mwen menm ki konn yon bagay m pap kite yon fanatik ap soufri pou m pa di w li paske m se yon nèg m pa renmen moun k ap soufri, m renmen soulaje moun e sa fè anpil moun di ke m renmen yo ba ki si w pa ka fè bagay la pou kisa w di ke w ka fè l koz m pa renmen di moun non, m pa renmen fè moun ap soufri donk si m te gen yon repons sou bagay sa baz m tap twò kontan pou m di l men m pa konn anyen. Non m pa mande w repons, m pa mande w repons. Mwen mande w kòmsi kijan, kòmsi kisa w konn de istwa a, kisa w te tande, e kijan l rive sou ou, paske si misye te zanmi w oubyen si misye se zanmi w, oubyen si l ap evolye menm kote, mwen sur ke Magic Touch ba w istwa a oubyen l di w sa l konnen. Baz, baz, ou wè, e konnen ou pa konnen. Ou wè nèg, ban m di w yon pawòl, m pral just di w yon pawòl w ap konprann. Wendy Trouble Baky. Trouble gen tanperaman pa l. Ok. Trouble gon tanperaman kote ke Sa fè menm m ka di Trouble se frè m, Trouble baz, m pap ba w manti nan nenpòt sa Trouble ye m antre, san ezite. Paske Trouble, misye s on nèg frè m, depi misye, misye la, misye ap fè w anvi viv menn, misye ap moutre w ke ou enpòtan, misye ap ba w enpòtans lan, misye, misye ap, misye, misye s on frè, lè m di w s on frè, misye s on nèg ki gon enèji lakay li, ou tèt te sa w ye, ou tèt t on lyon, misye ap adousi w. Yo, m ap ba w blag. M te konn al kay Trouble. Depi m vin te konn fè emisyon granm maten m al kay Trouble. Swa al fè spaghetti, swa al achte pate, swa al, yo, misye, jan w di an, misye welcome moun, baz. Baz, misye, misye konn kijan pou l trete moun ke l renmen. Ou konprann? E konsa ke misye ye. Ou konprann? Donk, m vin konn misye. Dayè, se premye zanmi ke m te genyen nan rap kreyòl. E premye nèg ki te resevwa m lè m vin Pòtoprens. Tout bagay ke m te konn fè, e li ki te kòmanse lage m nan bwè tafya tou, nan bwè byè, e Trouble ki te kòmanse gate m tou. Fò m bay pati sa yo tou, paske m pa mache figi l. Kounye a la frè m. Madanm ou ap gade live lan? Hein? Madanm ou ap gade live lan? Madanm Trouble la. Non, madanm paw, èske l ap gade live lan? M pa konnen non. M gade. Ok, paske pou l Rihanna, Rihanna pa la non. Pou l ka konn kès t ap gate w lè Trouble vin lakay li pou l ka konn kòman pou l sa pou l fè. Ok papa. So men sa k vin gen. Wendy gon tanperaman diferan de Trouble. Wendy son nèg ki pi apa. Misye son nèg ki pi rezève. Misye son nèg ki vrèman, m pa konnen si lè misye te fèk vin Ayiti, misye te pran yon kou petèt yon pwomotè etc. Donk misye yon ti jan pè moun, misye yon ti jan pè antre sou moun, antre sou zanmi. And men menm, m son nèg m tèlman kwè nan enèji, m renmen moun se vre, men baz m renmen tankou si w ban m bò pou m antre, m ap antre, oubyen sou bagay etc. M ap antre. Ki fè ke m te vin gon relasyon pu, m pa strikteman mizikal ansanm avèk Wendy. Si m bezwen yon trak la, Wendy bezwen m sou yon trak, yo ba ki m genyen tèl bagay, li voye l ban mwen m fè l. M bezwen Wendy, yo, tèl bagay ann fè, tèl bagay, misye bezwen li fè l. Si n ap jwe yon pwogram nou fè l, dèyè m al jwe seri de pwogram ansanm avè l, m ansanm a nèg mwen, Wendy pral moute, m voye sekirite m al pwoteje Wendy. Ou konprann sa? E m konnen Wendy t ap fè l mwen tou. Sa se relasyon ke m te gen ansanm avèk Wendy. Men ki te diferan de relasyon menm menm a Trouble oubyen de Trouble a Wendy. Koz Trouble se yon nèg, menm si yon nèg ou pa ka ouvè, Trouble ap fè w ouvè. Li gen kle a. Ye, misye se yon nèg ki amikal a mò. Donk, ke sa ki te vin eksplike ke Trouble te konn ap pase, te vin pase plis tan ka Wendy, nèg yo te vin vrèman close, ou konprann, nèg yo te vin close a mò, a mò, bokou plis close ke mwen, koz Trouble se nan, se tanperaman l, misye se yon nèg ki avèk, ki amikal anpil, e se sèl li ki te ka, m ka di bagay Wendy, ki te ka zanmi Wendy vrèman, konsa, ou konprann? Donk se konsa ke l te vin ye. Men, anpil bagay te kòmanse vin chanje san m pa t konnen, ke m pa t vrèman konnen. Ou konprann? Anpil bagay te kòmanse ap vin chanje pa rapò a petèt ke, petèt m pa konnen, m pa konnen. Petèt m pa konn si se pa rapò a relasyon l oubyen yon bagay konsa. Men m pa vrèman mande koz m pa t vle sa enterese m. Paske depi lè ke moun te kòmanse ap pale de sesi, de sela, m just pa rantre nan bagay sa ditou, m pa poze kesyon, m pa mande. Men m te just ap tann yon eksplikasyon ke petèt Wendy te ka bay pou l di men sa k pase l, men sa k rive l, eksetera. Lè sa men menm m ta konnen vrèman kisa k pase a. Ou konprann? Men jiskaprezan, m nan fè nwa menm jan avè w, m pa konnen vrèman sa k te pase ki ansanm avèk bagay sa ki fè l vin konsa. And m ap swiv menm jan avè w tou. And sa k fè m te vin poze sou bagay sa, se paske yon lè m fè yon tweet. M di, ah, m espere ke Wendy bagay, eksetera. E lè sa, mennaj Wendy alepòk te di ke bagay ipokrit, m se avè l li t ap, m pa konnen si se yon pren l ap tire, nou te konnen l malad, eksetera. Depi lè sa, m just retire kò m nan bagay sa paske m te vin wè m pa konprann anyen nan sa k ap pase a, donk m just retire kò m, m di m p ap antre nan bagay sa ankò. Si mèt bagay la vle pale, l ap pale, but mwen menm m pa konnen l, m pa konnen l vre, m pa konn anyen nan sa k ap pase a. N ap pale m de, gon nèg ki di m pale de sèl, pale de sik, m pa konn sewòm oral, m pa konn sèl, m pa konn sik, m pa konn sa k te pase frè m, m pa konn anyen nan bagay sa ditou. E tout moun konnen ke m pa konn anyen de sa paske m pa t la, m pa t janm la. Ok. Men kounye a, e Magic te toujou patnè w, e Magic okouran de bagay yo. Paske youn nan gwo pwoblèm nan se ke yo di nou tout te okouran, epi nou pa janm mete misye sou men l. De kisa? De tout bagay ki t ap pase yo, e nou pa janm mete misye sou men l, nou pa al ba misye love la lè l te malad. Non, de kisa k t ap pase? Kòmsi misye malad. Dènye fwa m wè Wendy, se lè Wendy te rele m pou pwogram li an, lè misye t ap fè yon vant siyati, bagay. Baz, men kijan Wendy konnen m ye baz. Wendy konnen ke ou, depi l bezwen baki pou nenpòt sa li a, m la baz. Misye ap fè vant siyati, premye vant siyati misye isit. M gon pwogram Okay, m sot Okay. Baz, m kouri sou tèt nan aswè, m fin jwe pwogram nan Okay baz, m pran wout la a 9 è, a 9 è nan aswè, m kouri sou tèt, m vin jwe pou misye jis ki kote l ye a. M fè l, misye pral fè pwogram li Leyogàn, li di m Baky m bezwen tèl bagay, m gentan la toujou. Misye bezwen pou pwogram li nan, misye t al fè dènye pwogram li t al fè se nan Djoumbala, bò Djoumbala m kwè. Misye rele m, li di m, yo, m bezwen tèl bagay, m la toujou, paske m konnen se yon nèg depi m bezwen l, pou nenpòt sa li a, l ap la tou. Se relasyon sa ke m te genyen. Ou konprann sa m ap di w la? Men, baz gen seri de bagay ke m pa t konnen. Si m pa konnen yo, m pa ka pale de yo, baz m pa konn lè misye malad. M pa konn anyen. M pa janm konn bagay sa yo ke lè moun vin di l. Ke lè moun ap pale de li, lè sa m vin konprann nan nivo a. But lè sa, lè m vin konprann sa, moun ke m ekri, men, moun ke m vin ekri se seri de moun ki pa konn anyen tou. Pa egzanp, m ekri CJ, CJ ka di sa. Lè m vin tande bagay la, m di CJ, sa k pase, se la, sa k pase. A nan ki lang ou te ekri CJ? Baz, m ekri CJ, se lè bagay la, bagay. Mande w nan ki lang ou te ekri CJ, CJ pa pale kreyòl. CJ pale kreyòl, wi. CJ son entèlijan, CJ pa yon lang li pa pale non. CJ pale kreyòl. Depi e biznis, e la, e de lajan w ap pale, ou tèt te pale chinwa, CJ ap konprann. E frè pa m. Men, m annik pale, se m di yo, èske misye anfòm bagay, etsetera, paske, mwen di son nèg ki chanje nimewo souvan, e alepòk misye t ap chanje nimewo souvan tou, paske m pa konn ki bagay, ki pwoblèm misye te genyen. Donk, m mande CJ, èske misye anfòm bagay, etsetera, bagay, m pa konnen. But m pa konn anyen, anyen de lòt bagay ke sa m ap tande ke moun ap di. Se sa moun ap di, sa lòt entèvyou moun ap fè, e lè sa m kòmanse ap konprann kisa k ap pase. And Trouble, Trouble pa menm konn anyen de sa k ap t ap pase tou. Ou konprann? Se sa m ta pral, se sa m ta pral sinyale. Gon moun wè Trouble, depi w pral pale Trouble de moun, l ap di w apèl la koupe. Non men, pa renmen pale de moun. Se yon bagay pou moun pa di baz. Pa yon moun k ap, moun ki t ap pale, pa retire pa sa nan tèt nou. Trouble pa renmen pale de moun. L ap di yo apèl la koupe, alo, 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 apèl la koupe. Li pa, baz, non, misye gen, li gen rezon l vre koz nou toujou, moun toujou ap entèprete mal tout sa l ap di. And Trouble son nèg ki tèlman ti, men m pa, m pa kè menn. Men baz m son nèg m pran tout sa m vle, moun defòme l jan ou vle, ou lage m baz m pa kè. Koz baz m son, m son, anvan m, m son fawouchè, m konn lè moun ap fawouche, m konn lè moun ap pale mal, koz m ka fè sa yo tou. So, m pa kè lè moun ap pran m, men Trouble li diferan de mwen. Trouble son nèg ki pi sansib. Trouble son nèg li ka vin la ou wè li, li moutre w l ap trip etsetera, men misye ka antre nan chanm li ba la touche l, misye k ap kriye, misye k ap, moun p ap konn sa yo, men baz moun pa ka fè m kriye a sa moun ap di menn. Moun, sa moun ap di pa ka fè m kriye koz moral mwen twò wo. M pa kè de sa moun ap di. Ou konprann? Menm e sa fè menm m ka pale, m ka fè blag, moun ap di a, a, bla, bla, men sa, nan wèl nou, men pa mwen, ou konprann? Men m pa gen pwoblèm bagay sa yo. E sa fè menm m pale. Si m te konn bagay la, m t ap di l, men m pa t konnen l, e m vrèman espere menn ke misye ap reprann li byen rapid paske rap kreyòl manke misye. Nou. Etan done kounya Baky eklèsi verite ke Magic Touch ak Steeve J Bryan t ap eseye konvenk moun pou fè yo aksepte a, èske ou kwè Baky kounya? Bay opinyon pa w nan youn nan enfòmasyon nou sot pataje la yo. Depi w se fanatik, w ap toujou gen yon bagay pou w di kanmenm. Toujou kontinye sipòte chanèl la. Pataje videyo yo nan kèlke gwoup Facebook. N ap di w mèsi dèske w fè chwa de Men Sa Ki Atis. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.